Téléspectateurs, bonsoir, bienvenue sur HTN, Haitian Television Network of Connecticut. Nou kontan rantre lakay ou pou n kapab prezante w edisyon sa. Non m se Emmanuel Witz Dorest. Avan menm ke nou ba w gran tit yo, n ap retire chapo nou ankò yon fwa pou nou salye tout moun ki te fè deplasman pou yo te vini nan Concert de l'Unité. Semèn pase, nou te wè yon entèvyou ke nou te reyalize avèk pastè Wancy Magny, ki li menm vini avèk yon bèl ide la, li ta renmen ke tout lidè yo de la kominote, notamman les leaders religieux, pou yo te kapab reyini pou wè dans quelle mesure nou kapab kreye yon bagay pou nou kapab defann vrèman kominote a, defann, ebyen, les faibles, les veuves et les orphelins, tout sa k ap pase nan kominote a. Alò, rapidman, men kisa n ap genyen. N ap genyen tout dabò, avoka Philip Burns, li te nan legliz Batis de la Résurrection de Norwalk, se pastè Toby ki te envite l pou l te vin fè yon pale sou afè refòm ki gen pou l fèt nan zafè limigrasyon. E answit, n ap tounen la a, nou prale Chicago, kote ke nou pral, ebyen, wè avèk Azaka ki te resevwa Aliette Marcelin, madam Aliette Marcelin, ansanm avèk Monique Germain, tou lè de se edikatris, ebyen, sou zafè de timoun yo k ap kite high school, ki pral nan kolèj, ki prekosyon pou yo pran e kisa yo ta sipoze fè. Alò, se de twa tit sa yo, n ap pran yon ti poz e n ap tounen. Koute mwen, avèk mwen pa t vle kwè se vre, pa t vle kwè pou ale. Konprann se jwe w t ap jwe, w t ap fè lakou kache. Poutan w te gentan lwen, gentan sou lòt chimen. Kisa pou m fè pou w retounen, tounen jwenn mwen? Tounen nan vi mwen, tounen vin jwenn mwen. Tounen kote mwen, kote mwen, avè mwen. Tounen nan vi mwen, nan vi. An ane 86, te gen yon amnisti. Amnisti vle di ke si moun nan pa t fè gwo krim, yo te tou ba l rezidans. Kounye a, se pa egzakteman yon amnisti n ap genyen, men sanble kòmsi anpil moun ki pa gen papye, majorite moun ki pa gen papye, y ap kapab jwenn papye anba sa ki pwopoze Washington kounye a. Kounye a, youn nan kesyon anpil Ayisyen genyen, e genyen Panyòl tou ki gen kesyon sa, sa ki gen TPS. Anpil moun yo bezwen konnen, si mwen gen TPS, èske TPS ka ban mwen rezidans? Nou konnen sa sa ye TPS, pa vre? Ok? TPS, li pa ba w rezidans. Se yon bagay ki tanporè. TPS, Temporary Protected Status. Status pwoteje tanporè. Li ba w pèmisyon pou rete isit, li ba w pwoteksyon pou yo pa depòte w, li pa ba w pèmisyon pou vwayaje, si w bezwen vwayaje, fòk ou mande yon pèmisyon apa, e li pa pèmanan. Chak ane, chak 2 zan, fòk ou renouvle l, renouvle l, renouvle l. Finalman, apre nou pa konnen konbyen tan, gouvènman ap koupe TPS e nou p ap gen TPS ankò. Ide TPS, se lè yon peyi tèlman detwi de irakan, de tranblemanntè, de gè sivil, lè gen yon peyi ki tèlman nan move eta ke gouvènman ameriken rekonèt ke si nou kontinye depòte moun, n ap fè bagay yo pi rèd nan peyi a, kounye yo di n ap bay moun sa yo, moun peyi sa ki isit, n ap ba yo TPS. Avèk TPS, moun isit, yo kapab, nou pa depòte yo, nou pa destabilize sa k pase nan peyi a, e lè nou bay moun sa yo pèmi travay, yo kapab travay, yo jwenn kòb, yo voye kòb pou fanmi, fanmi k ap pi byen siviv sitiyasyon nan peyi a. Men se yon bagay ki tanporè. Pa egzanp, nan ane apeprè 1982, il de Montserrat, ki nan Karayib, te gen yon vòlkan. Vòlkan te detwi mwatye peyi a. Nan ane 82, yo deklare TPS pou moun peyi Montserrat, se yon ti il apre Ayiti, apre Sendomeng, apre Puerto Rico, ou jwenn Montserrat, ti il sa. Li te tèlman detwi, yo renouvle TPS. pandan 30 an, jiska ane 2012. Nan 2012, gouvènman ameriken di, kounye a ti peyi sa, li geri sifizaman ke nou p ap bay moun sa yo TPS ankò. Kounye a nou fini avèk TPS, n ap kontinye, n ap rekòmanse depòte moun nan Montserrat. Ok? Nan menm ane, nan 1990, te gen yon TPS pou moun peyi El Salvador, paske te gen yon gè sivil, yo te renouvle pandan 10 an, apre 10 an, yo koupe TPS e yo rekòmanse depòte moun sa yo. TPS avèk rezidans, se tankou nou di an angle, pòm avèk zoranj. Youn pa gen anyen ditou avèk lòt. Ou ka di kowosòl avèk mango, si w bezwen. Youn pa gen anyen ditou avèk lòt. Youn vèt, lòt la jòn. Youn dous, lòt la si. Pa vre? All right, fòk ou mete sik ladan. All right, ou konnen bagay sa. All right. Epi, TPS avèk rezidans, youn pa gen anyen ditou avèk lòt, fòk nou konprann sa, paske nou gen anpil moun k ap mande m, mwen gen TPS, kijan pou m jwenn rezidans? Mwen di, fèt ke ou gen TPS, li pa ede w jwenn rezidans, li pa anpeche w jwenn rezidans, li pa gen anyen ditou avèk rezidans. Se pa egzanp, si mwen gen teni ki tou bèl, èske sa ede mwen naje? Ok, naje avèk rad, se de bagay apa. Ok? M pa sipoze mete teni sou mwen lè m naje, pa vre? Alright, bon. Youn avèk lòt pa gen anyen ditou. Alright, sa ki pwopoze nan Washington kounye a, se bay moun rezidans. TPS, se pèmisyon rete isit tanporèman, travay isit tanporèman. Ou pa menm ka vwayaje, e apre konbyen ane nou pa konnen, lè yo di peyi Ayiti pa tèlman move, kounye a y ap koupe TPS, y ap rekòmanse depòte moun. Sa ki pwopoze Washington, se bay rezidans. Sa se yon lòt bagay. Rezidans, se ou mèt rete isit tout lavi ou jiskaske ou mouri, ou mèt travay, ou mèt vwayaje, e apre 5 an, si ou degaje w yon ti kras an angle, ou ka tou jwenn sitwayènte, kounye a yo pa janm ka depòte w. Paske lè ou rezidan, si w fè yon krim, yo ka retire rezidans, yo ka depòte w. Lè ou sitwayen, ou fè krim, yo mete w nan prizon, lè w sot prizon, yo pa kapab depòte w, ou rete isit. Se sitwayen isit ou ye. Kounye a, sa ki pwopoze, mwen te genyen lis sa an angle, mwen poko fè l tradui an kreyòl, men mwen kwè ke sa ki an pano an ap kapab degaje nou. Men ann nou gade paj 2. Genyen yon somè, yon rezime de sa ki pwopoze an Washington. Kounye a, premye bagay nou bezwen konprann, sa se sa yo pwopoze. Konbyen ladan nou nou tande ke 17 avril te gen 8 senatè Washington ki pwopoze gwo chanjman nan lalwa? Nou tande sa? Ok, se gwoup 8 senatè. Sa se pwopozisyon pa yo. Fèt ke yo pwopoze l, sa pa vle di ke lè lalwa chanje, l ap egzakteman konsa. Y ap fè anpil deba, y ap pwopoze chanje l konsa, y ap pwopoze chanje l konsa. Gen moun ki pwo-imigran, ki vle fè l enkli plis moun, ki vle fè l plis senp, ki vle fè l plis senp pou elijib, plis senp pou aplike. Gen moun ki pa renmen imigran, yo vle koupe l, yo vle fè l pi chich. Gen sa ki vle fè l pi chich pase dlo kiyè, nou konprann? Gen anpil deba, gen anpil opinyon, e nou poko konnen ki jan lalwa ap fini. Men pou le moman, yo te pwopoze lwa tankou sa, e depi 5 semèn depi yo pwopoze l, te gen anpil pwopozisyon pou chanje l, majorite yo, yo tonbe. Sa ki pase semèn sa nan komite jidisyè, se yon bagay ki sanble anpil sa yo te pwopoze. Kounye li sot komite jidisyè nan Sena, li gen pou l monte nan Sena kote lòt moun ap pwopoze chanje l. Gen sa ki vle chanje l pou le meyè, se gen sa ki vle chanje l pou l vin pi pir. E lè yo fini nan Sena, kounye se nan Chanm Reprezantan, depite. Chanm Reprezantan, yo gen pou yo menm fè menm bagay. Y ap fè deba, Gen sa ki vle koupe lalwa, gen sa ki vle ogmante lalwa, etsetera, etsetera. Finalman, le Sénat pase l, Chanm depite, reprezantan pase l, prezidan siyen l, kounye a la lalwa. Men pou le moman, se yon pwopozisyon li ye. Depi mwa de me rive pou rive nan mwa de jen, se yon sèl bagay k ap pale, se les vacances, se timoun ki pral, k ap gradye, sa k ap kite elementary school pou yo ale nan middle school, sa k ap kite middle school pou yo ale nan high school, e sa k ap kite high school pou yo ale nan kolèj. E nou wè gen anpil timoun ki t al nan prom e gradyasyon, kounye a la yo ready pou yo ale nan kolèj. Se konsa, Azaka Ajanakou, li menm ki genyen yon pwogram ki rele Unité dans la diversité c'est la vie, li te panse a sitiyasyon sa, e se konsa nou pral asiste yon deba ki te genyen antre Azaka li menm avèk Monique Germain ki se edikatris e Aliette Maslin ki se edikatris tou, ebyen de timoun yo ki ap kite high school ki pral nan kolèj e ki tip de preparasyon yo ta sipoze fè e kòman vi kolèj la ye. Alò nou envite tout moun pou yo kapab ankò yon fwa pran ti chèz ba yo, prete atansyon pou yo kapab gade bèl, bèl kozman sa ki te fèt nan lakou Chicago avèk Azaka Ajanakou. Okay, and you want to say a couple words about yourself? I'm Monique Germain. I do have a Haitian American background, and I get involved in the community. And Very involved. Yeah. Somewhat involved. And in terms of profession, I teach. Okay. And I also serve where I work as an advisor for international students in my department. And we have another queen. Our next guest is Mrs. Aliette Marcelin. Aliette, welcome to Unity and Diversity. Thank you. Thank you okay. for inviting us. Okay. Aliette, Mrs. Marcelin is a giant as well. She spent 25 years teaching high school. Yes. Right? And right now she's teaching in college. Very dedicated to our Haitian community and the American community at large. Okay. So what we have for you today, 3 weeks ago I called Monique and I called Aliette and told them I want to do something on education, and specifically from the transition from high school to college. We tend to make high school, you know, this big thing that almost is like the end of it, and then you go into another part. In the way we educated, there is really no difference. It's you finish this, you continue. It's a continuation. Yeah. Yes. Yeah. So the expectation is there. Yeah. So it's not like, well, you're going on to this big voyage and Ou konprann, nou menm nou fini lekòl, menm si n ale nan sètifika, nou fè segonn reto filo, nou konnen se pou nou kontinye. Yeah. Donk, m pa kwè petèt ke moun kankou Aliette avè m, ki fini lekòl, lè nou konnen pou n al pran yon metye, Yeah. ou an dwa di sa, Aliette, nou pa t gen sa w rele strès ke timoun alèkile genyen. Paske nou konnen ke se sa pou nou te fè. Nou pa t gen zanmi ki pou te enfliyanse nou pou di nou, ben se lan lekòl sa pou ale, se lan lekòl sa pou ale. Ou pa menm bezwen konnen si w gen lajan menm. Non, paske te gen kominikasyon tou. Pa egzanp, lè m fin high school, lè m fini filo an Ayiti, all I had to do is to write a letter, an essay to the dean of the law school and send it, and then I'm accepted, that's it. Non, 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 non. That's not what you're talking about, the transition. Fò te gen konpetisyon kanmenm. Lan tout pwogram ki genyen, te toujou gen konpetisyon fò aplike paske pa janm gen plas pou anpil moun. Wi, wi, moun pa. Right. Parennaj. Ok? Sa se sa. Yeah. Men, ce qui est arrivé, ou te konnen se pou al aprann yon bagay. Ok. Ou pa t bezwen pou ap, mwen m ap depanse yon pakèt lajan, preparasyon this, preparasyon that. Si, pa egzanp, depi timoun nan piti, ke se yon bagay ke n fè ki nòmal pou l konnen, m pa kwè ta gen anpil presyon sa yo. Ebyen, ou ka ouvri yon lòt fenèt la, wi, paske daprè sa mwen li nan liv yo, anpil, gon trend e oryantasyon pa nan high school ke poukisa m prale nan kolèj? College is boring. Timoun ap, l ap tande tout tan, konprann? Especially with the, we living in a capitalistic society where money is what you have to aim to. So, and what is going to give me the biggest money? I mean, the large, you know, big money. That's why many of them pick gangs. Non, men se nou menm ki fè sa. Lè timoun nan se high school, ou fè prom, ou fout depanse yon pakèt lajan. Se yon kilti. Ou konprann? Timoun nan konprann se lafen, li pa bezwen kontinye. Donk, sa l pral aprann nan, se, ou konprann, se yon apendaj li ye. Ok. Donk, nou menm, nou pa t konsa. Bon, pwoblèm nou genyen nan kominote a, tout bagay an anglè. In English, everything is well set. The system is ready for the youth, right? That's what you tell me. I know that Counselor and everything. I can only speak for the state of Illinois. Right. I know that they have established, you know, standards. Okay. So things have to be done a certain way because the test to prepare for college entrance, okay, come from the state. So then there's to do, then you have to know when to prepare the kids. They have a specific date when the exams are taken and the results are out. And based on these, the results, the students will be accepted at, you know, different college. That, if all of us were Anglos, English speaking, it will be nice. We don't have to worry about our children know exactly, we can communicate with them. Yeah. But since there is a language barrier in our community where most of the parents are Creole speaking, they don't understand that system. Yo pa konprann sistèm sa, ou konprann nan do? Let me tell you something. The Kòman ou eksplike yo? Foreign parents, they have to be more aggressive because all the tools of communications are there. But they need to come and ask questions and read and ask even for translators. And they will provide, the schools will provide, you know, people to explain to them in their own language, of course. Well, that's right. When you were working, yeah, you did, you use your skill. Exactly. Your language. So I can do that. The Hispanics do it. In every, you know, language group have representatives. And then people help them understand what's going on. Okay. But the problem is sometimes the mail comes home, nobody pays attention because it's coming from the school, and they don't think it's, you know, important. Some parents, we cannot generalize. Some parents just ignore that. Bon, Men gon lòt bagay ankò ki vin rive, ki fè, ki vin gen disjonksyon sa ke nou n ap pale de yon tranzisyon. Le plus souvent, paran li okipe, l ap travay pou l peye edikasyon pitit li, pa vre? Donk, li konnen ke timoun nan lè l fini se sa l pral fè, timoun nan p ap retòke. Li konn sa. Timoun nan pa wè sakrifis ke paran fè pou l ap fè edikasyon l. Donk, paran li menm pa gen tan non pli pou l fè tout ekstra bagay ke y ap mande yo. Sa se youn. Lè fini, lan kilti lan, e yon bagay ke m twouve nou menm paran, ke nou vin, m pa konn si nou reyalize l, si lè timoun nan tout tan l te lan grade school, high school, ou pa t janm te fè l gon sètèn konesans de kilti li, de sa pou l fè. Ki jan w vle lè l vini pou l ap fè tranzisyon pou l al nan kolèj, ou konprann li pral swiv sa w di? Yeah. Sa pa gen sans. In fact, m gon zanmi an Connecticut, ok? An television, ki fè menm eksperyans lan tou, li te reyini yon gwoup de pastè. E pwoblèm nan te vin poze, poukisa ke timoun nan ap leve depi laj de, dizon, 5, 10 an jiska laj high school, se 16 an, 17 an, pa vre? Legliz la ankadre timoun nan, ok? Epi, men timoun nan pa pale kreyòl. Arive yon moman, lè timoun nan fin gradye high school, li pa vle tounen legliz la, li pa vle tounen nan kominote a ankò. Li vin gen plis afinite avèk kominote anglè a ke kominote ayisyèn nan. E se paran k ap peye, paran vin konstitiye yon, kòman yo di sa, yon, pa yon bèje non, yon pwoteksyon pou timoun nan. Èske w konprann? E sa jwe yon wòl tou nan self-esteem e communication ki pou ta egziste ant paran e timoun nan de fason pou tranzisyon, n ap pale de tranzisyon de high school a kolèj la pou l ka fèt pi fasil. Kounye a, n ap tonbe nan high school la, gon lòt mwa ankò. Nou sot pale de diferan etap chak mwa, lè timoun nan nan high school pou l fè, men gen lòt pwoblèm ki vin poze. Pa egzanp, ok. Yeah, gon pwoblèm akoz de timoun sa yo ki t ap di m eksperyans yo, se ke lè, pou Ayisyen ki vin isi san viza, san papye, oubyen yo undocumented, se yon lòt sistèm ankò. Kounye a, tranzisyon de high school a college. Timoun nan sipoze li pran tout etap sa yo, li vini, konprann, dènye ane a, li pral nan kolèj. Kounye a, lòt pwoblèm ki vini, ke paran yo, paran ayisyen ki rele m k ap di sa, ok? Èske timoun nan fò l al lekòl out of state or in state? Èske timoun nan pral nan yon big campus, small campus? Ki enpak sa genyen? Oubyen ankò, ou gen community college, ou gen junior college, ou gen ki input? Ban m yon ti kòmantè sou sa. Nou wè nou k ap itilize resous ke nou genyen, de timoun sa yo, gen M ap kite yo pale anvan, epi m a ba w eksperyans pa m. Yeah. Kiyès n ap pran la, Judy? Yes. Paske kesyon dajan tou, kesyon de tan, fò yo travay. Donk, yo oblije kòmanse nan kote yo kapab lan. Ok, ou ka fè income tax tou, pa income tax non, student aid, kouman yo rele sa ankò? Yeah, financial aid. Financial aid. Financial aid. Ok. E w ap ban m yon ti kòmantè, non, non? Men wi, Judith, ou t ap ban m des choses très intéressantes, ou pale, wi, pale kreyòl. Nou go ahead just now. Ok, n ap pale kreyòl. All right. Yeah. Ou mèt apwoche plis sou mikwofòn nan, epi. Mwen se Judith. Mwen te antre isit avèk yon viza etidyan antanke etidyan entènasyonal. Men avan nou antre lan faz, lan pale de etidyan entènasyonal, gen yon bagay nou pale de sa, men nou pa fokis sou li. Etidyan, anpil etidyan, anpil elèv y al nan kolèj vrèman, men yo pase 4 an kolèj, se kòmsi yo pa t bezwen al nan kolèj. Yo fè 4 an, yo pa vrèman sòti a yon diplòm, yo pa vrèman gen yon degre, yo pa al nan kolèj yo a, se kòmsi yo debarase yo kay paran yo, oubyen paran yo te annwiye yo, yo santi yo te nwi kay paran, yo debarase yo de kay paran, y ale lan, y al viv lan yon lòt kote, kote ke nou di y al viv lan kanpous. Men, kote y al viv la, kijan, kisa yo fè lòt anndan lè yo ap viv la? Paske mwen ap pale apati de eksperyans pa m, kijan de vi ke yo genyen pandan y ap viv la? Paske genyen swadizan k al lekòl, ki pase tout jounen yo lan kay la, yo gen computer, y ap jwe du matin au soir. Lè gen klas, yo prezante nan klas, yo prezante se inikman lan peryòd egzamen yo, men ki pa janm vrèman reyisi. Ou konprann? Ki pa vrèman reyisi, men aprè yo fè 4 an, yo santi yo pèdi tan yo, epi yo bay vag, y al travay, yo lage kò yo sur le marché, paske fò yo fè lajan kounya. Ou konprann? An dòt tèm, w ap fè referans a disiplin. Disiplin. Non sèlman. Gidans, yon bagay, yo manke yon moun ki pou ta segonde yo. Wi, yo manke yon gid. Dans ce cas, paran, timoun nan vin sanse li granmoun paran. Li vin granmoun paran paske li gen 18 an e anpil y ap priye Bondye kilè pou yo 18 an, kilè pou yo gen 18 an. Epi yo se, oh no, I have 18. Non. Pou yo ka pran libète yo. Pou yo ka pran libète yo. E libète sa gen dwa vini yon kòd ki nan kou tou. E libète sa ki vin yon echèk pou yo, yon echèk total. E ki pou tout vi yo, de jenerasyon an jenerasyon, epi ki swiv pitit yo tou. De anseyan la, sa yo panse de sa, kòmantè sou sa Judy sot di a. Yeah, pa konn ki, yeah. Sa Judy di an, sa k rive, se objektif timoun nan pa t genyen depi nan high school lan. Kisa w. Se yon edikasyon familyal. Se yon edikasyon, pa egzanp, menm lè w pa kapab jwenn li lakay ou, ou gon kominote ki sipoze ta ofri w li. Kominote a pa bay li. Yeah. Konprann? So, ou pa jwenn li lakay ou paske paran an pa konprann sistèm nan. Men kote ke pou jwenn èd lan, se o nivo non sèlman yon sant kiltirèl, men des églises tou, lidè yo ta kapab, you know, fè de fason à ce que yo ankadre fanmi yo pou ede yo jwenn pwofesyonèl sa yo ki pou vin pale yo. Dans le cas où legliz la, les leaders de legliz yo, so-called leaders, si yo pa fòme yo menm. Yo pa gen edikasyon. Paske de nos jours, yon moun gen dwa pran, ou al pran yon ti kou 3 mwa, ou gon sètifika, epi ou nonmen w pastè. Lè w vin pastè, epi ou gon legliz de 15, 25 moun. Ok, sa se yon lòt, yon bagay apa. Se yon diferan. Non, non, menm si ou pa t konnen. Non, non, n ap pale de kalifikasyon. Men moun nan gen dwa fè apèl, li gen dwa ouvri legliz la. Sa pa vle di ke I'm putting down the person who didn't have the education. You know, going to a seminary or to a theology, ou konprann, ki gradye an yon metriz oubyen yon divinite. Non, non, non. E pa la m vle. Ou konprann sa m vle di w la, Madam Germaine? Men, nenpòt ki moun, ou pa bezwen, tout moun pa konn tout bagay. Depi w konn, se senpleman chache kote resous yo ye. Men sa k vin rive. Timoun nan, li rantre lekòl, yo ba l, yo di l ke li lib, se li, li prèt pou fè desizyon l, pou l fè sesi, pou l fè sela. Lè w ale lan gwo inivèsite yo, ou pa gen gidans. Lè w gen yon inivèsite ki gen 10 000, 20 000 elèv, lè pou yon moun ki pou ede w, 6 mwa, wè lè sa w fin echwe. Ok? Bon, lè timoun nan ap pale a paran an, oh, well, sa se youn. Kominote a ka ede. Paske li poko fè chwa, non? Li pral fè chwa pou l al nan campus. Ou fèt kòmanse, pa egzanp, les deux premières années ou dans les arts libéraux, w ap aprann bagay de baz, w ap aprann anglè, w aprann literati, w aprann matematik, w aprann les sciences. Kwake ou gon ide de sa w vle fè, donk w ap pran kou ki pou dirije w lan kote w prale a. Se sa k fè Aliette di w timoun nan fò l gon objektif anvan l ale. Sa ede. Paske si w pa konnen o debi, w ap plede pran kou, plede pran kou, plede pran kou, epi w rive nan twazyèm, katriyèm ane, ou gradye. Ou pèdi tan. Ceci est en train de changer. Paske kounye a, si yo ba w lajan financial aid, yo di w se pou pwouve ke sa w ap fè a, w ap fè l. San kwa w ap repeye lajan sur le coup. Yo p ap ba ou l ankò. That's one. Ke nou te bezwen. Donk yo koumanse mete yon seri de règ, se sa k fè anpil timoun kite, paske yo genyen sa yo rele I maxed out of my financial aid. Donk yo max out, yo pa gen lajan pou peye kolaj yo, yo kite. Paske nanpwen moun k ap ba yo ankò. Sous la fini. Nan tan lontan, yo te yon etidyan pèpetyèl, y ap pran kou, kounye a nou gade di, wait a minute, you got 60 credit hours, you need to do something about your life. You can't stay here, 'cause you need 120 or so. Okay? So, you don't have but a year and a half or so to 2 years to get this done. What are you gonna do? If you have a school that has good guidance counselors that are matching up your background, your records, who goes to the records? That's real. There are a lot of students who are failing. Once a child is in college, the parent is still paying. The parents don't have a say because the law says the child is an adult. The parent has no business asking questions unless the child gives permission. Oh, is that right? Oh, okay. But very often when the child is not doing well, the child will go and say, I no longer want my parents to have access. Men gon aspè also ki enpòtan, se ke timoun nan konn pa lan reyalite dè choz. Pa egzanp, si l pa bon nan matematik, li vle fè enjenyè. Ou konprann? Se sa k fè lè l rive lan kolèj lan, l a pral, you know, genyen de, you know, pwoblèm, paske bagay yo pa matche. Ou pa gon bòn baz an matematik, engineering pa pou ou. That's right, yeah. Donk, e se pou nenpòt ki disiplin, ou konprann? Donk, se depi lan high school lan ke te gen counselor a ki te sipoze gide elèv sa a, oubyen paran yo, you know, pandan, pwofite pandan timoun nan minè pou poze kesyon sa yo, kisa w ka fè a sa w pa ka fè. Telespektatè, sa k ap fèt nan kominote a? Ebyen, se samdi k ap 15 jen nan Sent Sesilia, ebyen, ap genyen yon bèl fèt k ap fèt, se Fraternité Valléenne k ap òganize fèt sa. Se yon fèt ki la pou ede moun Lavale pou yo konstwi lopital, apiye zafè lekòl e bibliyotèk. Mwen menm, mwen soti Sen Lwi di Nò. E franchman, m pa kache di tout moun, se avèk bokou de plezi ke moun Lavale adopte m kòm pitit yo. M se pitit adoptif de Lavale de Jakmèl. E se avèk anpil kè kontan mwen envite tout moun nan kominote a pou y al pote kole avèk moun Lavale pou yo ale ede yo paske yo gen anpil pwojè. Plizyè fwa mwen anime aktivite pou yo e se toujou avèk fyète ke mwen menm, lè gen moun Lavale yo di m, kounya la, m pa konsidere w kòm moun Senlwi ankò, ou se pitit adoptif de Lavale, e sa te fè m anpil plezi. Alò, patisipasyon an, mezanmi, se 50 dola, ap gen manje, l ap kòmanse a 7 è, se nan legliz Sent Sesilia. Lòt anons ke nou genyen, byen antandi, se le 22 jen, nan Yearwood Center a, apati de 7 è, ap genyen yon konsè pou selebre fèt papa. E se Pè Rony Jean Philippe ki fè tout moun konnen sa, e se yon konsè ki la pou ede sant lan. Sant lan, nou pa ta renmen ke sant lan pèdi, men lè gen ti kòlèkt de fon sa yo k ap fèt, sa ap pèmèt ke vi sant lan ap pwolonje. E ap genyen atis envite, Tinès Salvant k ap soti Ayiti, ap genyen Les Frères Deronette e John Lamothe. Patisipasyon an se 25 dola. Alò, il faut le dire, n ap kite Stamford pou n fè yon kout pye Bridgeport, pou n ale nan legliz Shekinah Glory ke pastè André Duquesne ap dirije e asistan pastè li se Mèt Alan ki konn fè istwa nan HTN, se li menm ki asistan pastè nan legliz Shekinah Glory. Ebyen, ap genyen yon revèy k ap kòmanse depi dimanch k ap 29 jen pou rive dimanch k ap 7 jiyè. Revèy sa, tout moun envite a 7 è chak swa. E si w abite nan zòn Stamford, ou ta renmen vini, ou pa genyen machin, ebyen, ou mèt rele yo paske legliz Shekinah gen venn, ebyen, nan venn sa, y ap kapab pase, y ap kapab pase pran w pou al loure nanm ou. E predikatè de sikonstans lan, se pastè Gaspard Masson de Fort Myers. Se li menm k ap vini pou l preche tout semèn revèy sa. E pa bliye, le 6 jiyè, ebyen, frè Josué Chéry, ebyen, l ap fè yon konsè festival evanjelik k ap fèt nan Yearwood Center a, a 6 è di swa. Ap genyen Jean René Charles, ap genyen sè Prince Lam, ap genyen plizyè atis k ap la e patisipasyon an se 20 dola pou granmoun e 10 dola pou timoun. Mezanmi, pa neglije anons sa yo. Se la nou rete nan sa k ap fèt, n ap pran yon ti poz e n ap tounen. Se avèk regrè ke n ap kite lakay ou, men m kwè ke ou te pase yon bon tan avèk nou, ou te apresye tout sa ki te di, e konsa ou te pran nòt de tout ti kozman avoka Philip Burns te bay sou zafè deba ki genyen nan Washington otou de refòm sou zafè limigrasyon. Ou te genyen, ou menm ki gen pitit ou aktyèlman la ki pral nan kolèj, ou tande ki sa nan Azaka ansanm avèk Monique Germain e Aliette Marcelin yo te di. La ankò, m panse ke ou pran nòt, ou mye ame, ou mye prepare pou lè w ap voye pitit ou, ou konnen kisa ou atann de yo e kisa tou pou di yo pou yo evite pou yo pa rantre ladan l. Alò konsa, mezanmi, se te avèk anpil plezi nou te avèk ou e nou te wè semèn pase a yon entèvyou ke nou te reyalize avèk pastè Wancy Mani, kote ke li te fè yon apèl a yon inite, ke lidè relijye yo e layik tou kapab chita ansanm pou y ap poze pwoblèm de la kominote ayisyèn, pou bay kominote ayisyèn nan plis de vizibilite. M pa kache di nou, gen de fwa, menm eleksyon, pral gen eleksyon la pou majistra, men, kisa w pral asiste? Lefèt ke yo konnen nou pa tèlman egziste, ou p ap jwenn majistra, kandida ki pral chita avèk nou. E m fè eksperyans lan, e nan Conseil de l'Unité a, nou te envite des officiels. Bon, genyen ki te rele nou, ki di nou yo p ap ka vini, men genyen menm non sèlman yo pa rele nou, yo pa menm voye reprezantan yo. Sa k fè sa, se paske yo pa konsidere ke nou menm, nou se yon fòs nan kominote a. E tankou pastè Mani di, se sèl yon tèt ansanm ki ka fè ke non sèlman nou defann dwa nou, nou defann enterè nou, e yo respekte nou. Alò, sou nòt sa a, nou kwè ke dans les jours à venir, nou ap sese pou nou pale, men fò n pase de la parole à action. Alò, konsa, pou n kapab gen yon kominote ki pi dyanm, yon kominote ki pi ini, tankou pastè Mani te di, nou pa bezwen, nou an dwa diferan. Youn nan danje ki genyen le pli souvan, nou wè gen anpil moun ki pa vle pou yo met tèt ansanm, yo di, o wi, si m met tèt ansanm avèk tèl gwoup moun, ebyen nou pral tonbe dans l'œcuménisme. Sa sa vle di? Sa sa vle di? Se yon bagay ki pa fè okenn sans, li pa fè okenn sans ditou quand il s'agit de defann enterè de la communauté, ebyen ke w se janti, ke w se payen, ke w se kretyen, nou kapab mete tèt nou ansanm pou nou kapab defann enterè de kominote pa nou, paske nou tout se Ayisyen ke nou ye avan tou. Se la nou rete, nou di w tout moun bonswa, n a wè yon lòt lè si Bondye ban nou lapèmisyon. We are here to encourage you all to support Educate to Change. Educate to Change is a movement to prepare Haiti's children for the challenges and opportunities of the 21st century. What is education? C'est l'avenir d'un pays. L'éducation fondamentale. Yes, it is. Why is Haiti behind? And what do you want to do about it? Se nou tout ki pou chanje sa. Alors? Wait a minute. Educate to change Haiti. Educate to change Haiti. Educate to change Haiti. Même le grand Eric Vergal comprend l'importance de l'éducation pour les enfants en Haïti. Ki plas ou panse ke edikasyon ta ka jwe nan kad chanjman an Ayiti? Edikasyon fondamantal. Educate to change. Please help FATEM educate to change Haiti. FATEM, FATEM li fè anpil bagay pou mwen. Paske li ede m, li ban mwen anpil èd, e li peye lekòl la pou mwen, lè fini li pran m nan pwogram isit. Educate to change Haiti.